salye nou tout. N ap gade On Camera, Pensée Profonde. Et je vous remercie tous d'être avec nous ce soir, branchés sur notre programme sur YouTube, sur On Camera. Et n'oubliez pas de vous abonner ainsi de partager les liens avec les autres, spécialement ceux qui ne savent pas si le programme existe, parce que c'est le seul moyen pour que vous puissiez nous aider à grandir ensemble. C'est vraiment de partager le lien et d'abonner aussi. La semaine dernière, nous avons eu dans notre studio avec nous Alex Calix, ainsi que Albert Gibossé, des amis de vieille date. Nous faisions ensemble On Camera pendant des années à travers la télévision et maintenant on est sur YouTube. Alors, et aujourd'hui, on a encore un autre ami et dans quelques instants, je vais vous lui présenter sur l'écran. Mais restez branchés avec nous et abonnez afin pou nou pa bliye epi pataje, pataje lyen an. E n ap tounen toutalè aprè mesaj sa. M se Widmark Belo, the only one pou On Camera. Mèsi. Wherever there is liberty, we'll be there. Wherever justice is needed, we'll be there. Wherever there is action, we're right in the middle. And wherever the entertainment is, we'll bring it right to your TV set. On Camera, we'll take you there. Eh bien voilà, on est de retour sur l'écran avec On Camera, Pensée Profonde et Deep Thought chaque vendredi matin à 8 heures sur YouTube. Et n'oubliez pas de vous abonner ainsi de partager le lien avec des autres gens qui ne savent pas si le programme existe. Se yon enòm èd, yon pousad ke w ap ban nou si toutfwa ke ou pataje lyen an epi ou abòne. Paske se sèl fason vrèman ou ka ede nou, oubyen gen lòt mwayen tou wi. Antouka, m se Widmark Belo, jodi a nou genyen avèk nou yon zanmi lontan ke ki m pa wè pandan kèlke zane, epi nou fè yon gran reyinyon ankò jodi a nan pwogram nan pou n pwofite pale de pwoblèm ke anfèt sosyete nou an oubyen kominote ayisyèn nan ap konfwonte, ke se swa ayè, nan lòt peyi, oubyen an Ayiti, oubyen bò isi, eksetera. N ap pale de tou e de ryen, n ap pale de lavi, jan lavi an chè, tout bagay sa yo. E m konnen ke zanmi m nan la kapab pote, you know, ka pataje yon seri de bèl ide, you know, paske nan dyaloge a, n ap aprann youn de lòt. E mèsi poutèt ke nou branche. Herbert, se yon gwo plezi menn kòmsi pou nou kwaze ankò. Mèsi bokou. A wi, definitivman, paske, bon, ou se youn nan zanmi m ke m toujou renmen fè konvèsasyon avèk li, paske youn aprann de lòt, epi ou, kòman yo di mo an kreyòl, you very wise. Ah, saj, gen anpil sajès. Gen anpil sajès, se sa. So, e, wè, sa vle di ke, an nou di ke nan tout tan ke nou pa t wè yo, pa egzanp, m konnen ke ou t al ann Ayiti, e lè w retounen back nan peyi w, ann Ayiti, ki atant ke w te genyen lè w prale, paske èske w te konn ale de twa fwa avan, kòmsi pou, you know, yon ti sejou, e lè w retounen, ki te desepsyon ou te genyen nan peyi a? Bon, lè m te retounen ann Ayiti, konbyen tan sa? 1992, 93. A lepòk, peyi a pa t nan eta l te ye a. Bon, apre sa, m te fè pwòp biznis pa m, m te gen madanm, konprann? So, m te kòmanse viv, m te kòmanse viv nòmalman ann Ayiti. Tout bagay t ap mache trè byen. Answit apre, bon, sitiyasyon degrade. Kòmanse ap degrade piti a piti. Apre sa, lè m rive yon moman, m di, bon, biznis kòmanse pa mache, pa trè byen jan l te konn mache avan. So, m di konsa ke, bon, lè sa m deside pou m tounen isi. Yeah, epi sitou lè ke ou gen timoun piti, epi jan peyi an ap fonksyone a, jan ke bagay yo ap pwogrese kòmsi d'une manière, se pa menm pozitif, se negatif, èske ou konprann, gen pwoblèm ensekirite. So, ceci dit que etan paran, pafwa ou konn fè deplasman an se plis pou timoun nan olye ke se pou tèt ou. Paske lè w gen timoun, ou gen dwa deside ou p ap leve timoun nan nan sitiyasyon li ye a. Ou pa vle leve yon timoun nan sitiyasyon pou l w ap mache, gen enkyetid, gen enkyetid, gen moun, yo tiye moun, yo lage moun nan lanmò, bò ravin nan pou timoun ap pase wè. Wi, l ap vin, l ap vin twomatize timoun nan tou. L ap twomatize timoun nan. So, e malgre sa, epòk lè m te kite Ayiti avèk kounye a, Ayiti e paradi l te ye pa rapò a. So, ou ka imajine w si ke nan dat ou sot di m nan ke w t al ann Ayiti, e ke, you know, nan tan sa, ou still te wè l tankou yon paradi konparativman avèk jan l ye kounye a. Yeah. So, then, sa vle di ke se te yon paradi miltipliye pa 2 lè avan Jean-Claude Duvalier kite peyi a, paske a cette époque, se te lè sa a vrèman, moun te jwi. Yeah, a cette époque la, se epòk Aristide te an egzil, se epòk anbago. Se epòk sa, tout lè Aristide tounen, m te an Ayiti a lepòk. Ok. Tout moun panse bagay t ap amelyore, t ap gen yon lòt fòs polis, tout bagay t ap mache byen menm. Apre sa, ou gade menn, ou gade wè koripsyon pa janm chanje. Ou konprann? So, but, e malgre sa, jan l te ye a, li 100 fwa mye ke jan l ye kounye a. At lepòk, omwen a lepòk, pa t gen kidnapping, pa t gen tout ranson sa, arete, vyòl, tout bagay sa yo pa t egziste. Se jis, Ou ka imajine w se ke de ane François Duvalier rive jiska Jean-Claude, paske Jean-Claude kite Ayiti an 1986. Yeah. So, sela vle di ke tout moun ki te ne ou grandi nan peryòd sa a, e afè kidnapping, se pa t yon mo vokabilè ki te egziste nan repètwa youn nan nou, non. Nou pa t menm konn mo sa, paske li tèlman pa t yon bagay ki te egziste alepòk. So, sela vle di ke ou wè vrèman menm, e ke peyi an se an aryè, an aryè, an aryè sèlman. Bon, sa k pase avèk diktati? Depi gen diktati, ou pa gen libète pou fè yon seri de bagay, men diktati a li menm, tout peyi gen diktati, sa l ba ou, l ba w sekirite. Depi w pa antre lan politik, yon seri de bagay menn, lavi w ap byen. Men apre sa, lè ou fè eksperyans demokratik la, tout moun panse demokrasi, m fè sa m pi pito. So. Ebyen, sa k vin rive, se ke nou gen yon peyi, anfèt, se yon peyi soudevlope ke Ayiti ye, nou tout konn sa. So, sa vle di ke lè yon peyi soudevlope, sa vle di ke mantalite pèp la soudevlope osi, paske fòk se mantalite a tou pou ki gon espri ouvè dans le sens ke pou vin devlope teritwa la kòmsi fizikman, kòmsi ekonomikman, eksetera. So kounye a la, lè w gon pèp ki pa prè pou jan de demokrasi kòmsi ke yo vin lage nan lestomak li a, e ke ki, si n ap pale de demokrasi sa, se kòmsi se yon ilizyon ke l ye. Yeah, demokrasi se yon tradisyon li ye. Lè w gade tout gran peyi yo menm, yo pase, gade Lafrans, pou yo gen demokrasi, yo te pase pa, yo pase priz la Bastille, yon seri de bagay ki pase menm. Demokrasi se yon bagay konstwi over time, se pa yon bagay kòmsi w annik parèt jodi a, demen, jodi a ou te gen diktati, demen ou gen demokrasi, men ou pa t, si w pa t, si w, menm lè ou gade Ozetazini, men demokrasi pran yon pakèt tan pou. Yeah, paske li mande yon tan de tranzisyon. Yeah, tranzisyon, lè fini, se pase de jenerasyon a jenerasyon, men jenerasyon sa li menm li konnen ke se konsa bagay yo fèt, men so, nèg jenerasyon konnen e konsa l fèt. An Ayiti, lè yo fè eksperyans demokratik la, li pa mache paske pa t gen tradisyon. E sa k fè anpil lòt peyi, lè diktati a tonbe, men nou panse ke bagay yo pral byen mache, men moun ki ranplase l la pafwa, li pire ke moun ki te la avan. Se ke, ok, an nou di ke se Etazini ki sanse vin avèk bagaj demokrasi sa, pakè a. Ok, li vini, li etabli l nan nou. Men èske l te akonpaye nou vrèman kòmsi pou l te pèmèt tranzisyon an fèt tankou jan w di an, ki ke nou soti nan yon dictatorship, epi pou n, se kòmsi se yon dlo cho epi pop ou tonbe nan yon dlo frèt, ou konprann? Yeah. Èske w panse ke Etazini te akonpaye nou vrèman kòmsi pou te ede demokrasi a etabli d'une manière kòmsi, you know, pozitif? Oh, ou gen dwa blame Ameriken, blame oksidantal, peyi oksidanto yo. Jan w vle, men at the end of the day, se Ayisyen ki responsab destine yo, desten yo. Wi. Non, m sanse dakò avèk ou. Se pa ke m ap denye le fait que responsablite a se sou gouvènman ayisyen an ke l sipoze tonbe, men se pa t Ayisyen ki te deside kòmsi, d'une manière kòmsi m ap etabli demokrasi, se isi an ki sanse, paske isi an se sa l fè, li mache everywhere tankou pou l al toupatou pou l al enpoze demokrasi ke li vann nan e ke ki pa reyèlman. Wi, men gade, anpil lòt peyi, gade Repiblik Dominikèn, yo te gen diktati menm jan avèk Ayiti, menm avèk Trujillo, tout moun sa yo, men yo just, yo fè tranzisyon plizoumwen, bon, yo fè tranzisyon demokratik la mye ke Ayiti fè l. Ou konprann, si pou gen demokrasi, depi pou gen koripsyon, li difisil, men nou pa gen justice system nan. Men sistèm jidisyè a pa kanpe sou anyen. Men depi sistèm jidisyè a pa kanpe sou anyen, men, ou pa ka gen demokrasi. Epi, sa ki malere, se ke an Ayiti gen twa pouvwa, gen twa pouvwa sa yo, gen egzekitif la, jidisyè la, epi avèk lejislatif la, pa vre? Men se ke, e kòmsi yo non-existent, yo pa egziste. Yeah. Paske ou pa santi ke chak ap fè travay yo vrèman pou kreye balans. Yeah. Poto mitan demokrasi se sistèm jidisyè la. Depi sistèm jidisyè la pa mache, men, rès yo ap kraze. Lè w gade eksperyans o mond, men, nou gade tout peyi devlope yo, men, nou gade tout peyi Ewòp, menm lòt peyi, men, kòmsi Amerik Latin, ki peyi Amerik Latin ki plizoumwen gen yon swadizan demokrasi, men sistèm jidisyè a, se li kenbe sistèm nan. Se de bagay ki kenbe yon sistèm, se sistèm jidisyè la avèk taxes. Lè w gade nan peyi devlope, men, tout moun oblije peye taks. Di men gen moun ki fon yon jan pou yo pa peye anpil. Men at least kanmenm, gon kontribisyon. Gon kontribisyon. Men, moun nan gen dwa pa bay anpil, men gon kontribisyon. Epi nou gen sistèm jidisyè la. Se de bagay sa yo, men ou rankontre nan peyi devlope, ke w pa rankontre nan peyi soudevlope. E tanke peyi soudevlope, men moun pa peye enpo jan pou yo peye, paske nan peyi soudevlope yo, men tèlman gen koripsyon, moun pa peye enpo, si moun pa peye enpo, pa gen lajan pou fè wout, pa gen lajan pou fè anyen. E pa menm gen lajan pou peye Pa gen lajan pou peye anplwaye, e fini apre sa, yo oblije al nan Bank Mondyal oubyen FMI, al prete lajan, men, yo prete lajan, men yo pa gen enterè. Lè w dwe anpil lajan, men, ou vin, moun ki dwe lajan anpil, men, se apovri w apovri, men. Peyi a apovri, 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 men. Ou konprann? So, E il est vrai que nou, you know, ase souvan, nou pale de tout sijè sa yo, e eksepte ke nou pa fè yo devan kamera, men e gen bagay ke nou konn abitye pale, ke m pral pale de sa la kanmenm, se jis pou ka fon, pou ka rekapitile kòmsi pou telespektatè yo k ap gade a, paske li enpòtan kòmsi pou konvèsasyon yo fèt, paske gon bann bagay ki tabou nan kilti ayisyèn nan, e yon seri de bagay ke Ayisyen pa santi yo konfòtab pou yo pale de yo, e m panse ke nou gon bann bèl analiz ke nou konn fè, e m panse ke ou se youn nan moun ki ka vrèman eseye petèt ede lòt konpatriyòt kòmsi, you know, wè nan yon lòt ang. Pa egzanp, e si n ap pale de lajan, pa egzanp, e piske m ouvè paramèt sa a, kisa w kapab di moun yo, daprè sa w konn wè nan kominote a, ke se yon bagay Ayisyen pa renmen pale? Sa k pase la, depi klas mwayèn, pou klas mwayèn, lajan se tabou menm. Se trè raman ou wè yon moun k ap di w konsa, oh, m gen tan lajan labank, m gen tan lajan labank. Tout moun toujou ap kache lajan. Pafwa gen moun ki marye, l ap kache lajan, kòmsi moun nan gen dwa fè yon lajan overtime, li kache l pou mari a pa wè. Paske ou leve nan yon kilti menm ke lajan se pa bagay ou pale. So, lè w gade moun ki gen anpil lajan yo menm, yo pale de lajan anpil. Paske si l pale de lajan avèk yon moun, moun nan gen dwa di, oh, ou gen tan kòb, monchè gen yon envestisman k ap ouvri la, èske ou ka pran lajan sa ou mete ladan l? E sa k fè moun ki gen lajan toujou pale de lajan. Paske lajan li menm se kòmsi se yon sijè, se yon sijè nòmal li ye. Egzakteman. Li pa yon sijè k tabou, se pa yon sijè k kache menm. So, depi tan ke w kache sijè, paske moun pale de tout bagay men, nou pale de spò, yo pale de bwason, yo pale de tout bagay men. Dès qu'il s'agit de lajan, E se yon sekrè. Se yon sekrè men, moun nan pè pale de lajan men. E pa kont, moun nan pè, pafwa moun nan pè pale de lajan tou, pa vle moun jalou de sa l genyen an, ou konprann? So, gen plizyè paramèt ki fè moun nan pa vle pale de lajan. Moun ki gen lajan li menm, l ap pale avèk moun ki gen lajan, li konnen moun nan gen lajan. So, li pa gen jalouzi. Pa gen jalouzi. Pa gen jalouzi. So, le pli souvan. E se sèl mwayen kòmsi pou echanj dide fèt, se atravè kominikasyon. Se sa. Paske se an palan ke w ap vin aprann yon seri de pòt, fenèt ki genyen ke ou pa t konnen pou te eseye ouvè yo. Se sa. So, si toutfwa, vrèman, ou pa antreprann konvèsasyon sa a avèk lòt konpatriyòt oubyen moun ki konnen an, kòmsi pou l eseye ouvri zye lòt ki pa konnen an. Paske petèt se youn nan pwoblèm yo tou. On dirait que lè Ayisyen, anfèt, lè m ap pale de yon grand majè, yon grand majorite ladan yo, tankou lè yo gen yon enfòmasyon, yo pa tèlman anvi pataje l avèk lòt Ayisyen an, sou pretèks ke se li k pou konnen, ou dimwens pou l ka devan lòt la. Alòske lè w pataje, l ap vin gen yon resipwosite pi devan, paske si w pataje a moun nan jodi an, demen lè l gen yon enfòmasyon, l ap vin fè menm bagay la avèk ou. Ou pa konsevwa ke sa tou se still yon pwoblèm nan soudevlopman despri, etsetera. Wè, se yon kesyon de mantalite, se yon kesyon de mantalite, se yon kesyon de moun nan pè kon lòt moun. M pa ka di pè, moun nan jalou ke l pa vle si m di yon moun yon bagay, men moun nan gen dwa l ap pase devan moun, l ap ret dèyè. Bon, ou konnen ke se yon mantalite m pa janm genyen, mwen menm nan mwen menm, paske m ap sonje tout anfans mwen an Ayiti, tankou, gon bagay imèn ke m pa konn si w reyalize sa. Pa egzanp, sipozon ke m gen yon boulanjri, epi m deside fè w kado yon sache pen chak semèn, men an yon kantite an abondan, an abondans ke kantite moun ki lakay ou a gen plis pen pou yo. So, e reyaksyon imèn nan se ke depi ou wè ou gen twòp, w ap wè fòk ou bay yon lòt. Paske si se pa sa, y ap gate. E olye pou w ta wè yo gate, ou ta prefere pataje. Bon, poukisa ke se pa avèk mantalite sa a kòmsi ke lè moun gen zanmi oubyen lè w gen vwazen kòmsi pou ta fonksyone? Sa vle di ke m pran egzanp lan avèk pen an, men ke se swa enfòmasyon oubyen yon bagay ke w ka pataje kanmenm. Ou konprann? Pouki se pa konsa yo fè l, dan le sans ke lè sa a n ap avanse ansanm. Wè, men pafwa se endividyalism. Se chacun pour soi. E m pa konn si w reyalize sa tou, se sa ke yo ansenye nou lekòl. Daprè jan nan kilti ayisyèn nan, jan sistèm akademik lan, jan l fonksyone. Paske lè w lekòl, yo plis montre w endividyalis lan ke pou w aprann travay ansanm an gwoup. E se prèske bagay sa pa egziste kòmsi m ap sonje. M pa konnen petèt nan lekòl, nan lè w rive nan wot etid, yo gen dwa fèt petèt yon ti jan diferaman kèlke pa. Men an gwo, an majorite, se ke curriculum, jan yo ansenye nou, pwofesè yo, eksetera, se ke se jis yo montre w chacun pour soi, vrèman. Ou konprann? Wè, men gen anpil bagay k aprann lekòl, men anpil bagay tou sa aprann nan fanmi. Se fason ke moun nan leve, men li pase de jenerasyon an jenerasyon. Wi, il est vrai. Jenerasyon, jan jenerasyon sa a panse, e le pli souvan, jenerasyon apre a panse, amwens ke moun nan, moun nan, rete nan menm sèk la, amwens ke moun nan kite circle li te ye a, men li rantre nan yon lòt circle, kounye a li ka chanje. li ka chanje a fason l panse, men si moun nan rete lan menm, le pli souvan pi fò moun rete lan menm sitiyasyon yo te ye a, sitiyasyon moun nan leve a, menm zanmi, tout moun sa yo, li toujou rete lan menm sitiyasyon an menm. So, sèl jan yon moun chanje mind le pli souvan, se si li an afè avèk yon seri. Yeah, fò chanje gwoup. Fò chanje gwoup, ou konprann? Men si se menm gwoup la ou genyen pandan 20 an, man, menm gwoup la panse menm bagay, se menm ide a k ap, yeah, se menm ide a k ap tounen toutan, yeah, menm ide a ap sikile toutan, menm ide a, ou konprann, ide a gen dwa chanje, men lè w pran nwayo ide a, se menm ide a toujou rete. Yeah, tout konsèp yo rete menm. Yeah, paske, again tou, tankou jan m di an, paske nan kilti ayisyèn nan, ok, gon bann bagay ki bon ladan l, men gon bann lakin tou. Paske lè yo leve w kòmsi ou vin, you know, ou kòmsi gen twòp, you know, de bòn manyè, ou janti, two de jantiyès tou, sa kreye yon pwoblèm. Paske li vin retade w, li vin fè ke w, sitou, ou sanse pa prepare pou peyi endistriyalize, paske Ozetazini ou wè se yon vi agresiv, tout se go getter, tout moun, ou konprann? E jantiyès ka fè ke, ah, ou pa vle twò sou moun, ou pa vle. Yeah, paske gon diferans ant jantiyès avèk agresif, ou gen agresif tout an etan janti, men. Ou konprann? Paske ou pou gon misconception, si kòmsi ou janti, men, ou pa ka defann pwòp tèt pa w, paske ou janti, men, ou janti, men, janti pa vle di ke ou oblije kite tout moun pase sou ou. Egzakteman. Tankou jan w sot di toutalè a, se yon fot ke paran yo tou kòmsi yo te dwe dè jèn aj kòmsi pou yo reyèlman aprann nou a fè diferans lan, tankou, pa egzanp, ce que j'ai fait maintenant avec ma fille, tankou la, mwen di ke il faut être gentil, men kanmenm tou, fòk ou firm. Èske ou konprann? Sur ta décision, et cetera. You have to be assertive. Ou konprann? Men also, fò gen paran ki ase open yo menm pou tèt pa yo pou aprann, pou aprann, pou di vwala, fò moun nan gen ase, kòman m ta di l, pou moun nan gen ase, li ouvè mantalman pou di vwala ke pou l kapab, pou l wa mennen menm antreprann stil de konvèsasyon sa yo. Yeah, pou antreprann konvèsasyon, pou di vwala, sa m, jan m te leve a pa t bon, I gotta, m ap eseye yon lòt fason. Men le pli souvan moun nan, se konsa w leve menn, paran w leve w konsa, ou leve pitit ou konsa, pitit la leve pitit pitit konsa menn. Jis pa gen. E l pa ta sipoze konsa, paske rezon k fè m di sa, mwen m toujou konsidere ke tout tan yon moun an vi, e se pa lekòl sèlman ki bay fòmasyon, e lekòl se yon disiplin, tankou jan m di, bay fòmasyon akademik, eksetera. Men pa kont, e lavi a se yon grann enstitisyon ke li ye, se ou ka aprann. Yeah, lavi a se yon lekòl, gen lekòl de lavi, sa w aprann, sa w aprann fòseman nan lekòl, lekòl, kòm ou di, li aprann yon seri de bagay akademik, men lè w rive nan lavi kounye a, se yon lòt lekòl li ye. Egzakteman. So kounye a se yon lòt la, se yon lavi, lekòl lavi a pi di, 10 fwa pi di ke lekòl akademik la. Lekòl akademik la, ou annik ou etidye, ou annik resite l, ou pase, ou gen bon nòt. Exactly. So, dayè, li vin tounen yon teren totalman diferan e ke ou fèk ap fè fas avè l, paske ou gen dwa reyisi lekòl epi w echwe nan lavi. Sa rive tout tan. Yeah, paske depi w reyisit a lekòl, pa fòseman di reyisit dan lavi, paske dan lavi, gen yon seri de lòt bagay. Lè w lekòl, ou annik ale, yeah, lè w lekòl, ou annik ale, ou etidye, ou resite, ou gen bon nòt. Men nan lavi kounye a, ou bezwen grit, ou bezwen detèminasyon, ou bezwen gen bon manyè, ou bezwen sosyalman, ou sipoze gen yon seri de skill ou sipoze genyen. Gen yon pakèt bagay nan lavi men ki rapòte yon moun siksè, ki pa gen anyen, pa gen anyen pou, a lekòl pa egzanp, ou gen yon moun k ap vann, yon salesman. Yon salesman gen dwa al lekòl. Ou gen dwa konn yon salesman ki pa t janm al lekòl, men moun nan tèlman konn jan pou l vann, men moun nan gen charisme, li gen yon seri de bagay, li gen dwa vann, li vann, li vann, li vann, li vann, jiskaske l rete. Ou gen dwa wè moun al lekòl, men li pa ka vann, men. Menm si avèk politisyen, avèk yon seri de moun, men nan lavi, men gen yon seri de skill ou bezwen pou reyisi nan lavi, men ke ou pa fòseman aprann lekòl, men. Lekòl se first step. Ou konprann, moun nan gen dwa al lekòl, men nan yon enjenyè, li doktè, bon, nan enjenyè, men nan li ka al travay. Li travay 9 to 5, 8 to 4, li gen yon nice paycheck. Men li just stuck la, li pa janm avanse menm. E poutan ou gen dwa gen yon moun ki enjenyè men, egzakteman fè menm etid a moun nan men. ou wè moun nan avanse nan karyè l, li rive yon pwen li pa menm enjenyè ankò kounye a, li vin CEO, li vin CFO, li monte, li monte nan grad menm. Men gen yon seri de moun, moun nan just fè, moun nan just al lekòl, l aprann yon seri de bagay, men li just stuck, moun nan gen dwa fè 20 an, men li stuck nan menm pozisyon an menm. Nan menm pozisyon l te ye lè l te kite lekòl la, men li stuck in it, paske moun nan pa gen, e pa kòmsi moun nan pa gen anbisyon non menm. Men moun nan pa gen. E kòmsi yon drive. Yeah, moun nan pa gen drive pou l avanse. Yeah. Pou l avanse, pou l akonpaye kote l ap travay la. But, e ceci dit, se sa k fè, e pwochèn bagay ke m ta pral pale toujou, se kilti lan, jan ke li afekte nou, li pouswiv nou, e jiska nan fiti. Paske se sa, dèfwa, paran nou petèt gen lè pa t konprann. Gon jan yo leve nou, li vin fè ke se jis lè nou vin granmoun n ap peye po kase a, nou vin ap soufri de lakin sa yo te genyen an. Paske, sitou si ou soti nan yon paran ki yon ti jan pli eze e ki finansyèman kòmsi nan yon pozisyon ki pli favorab ke yon lòt, e lè w leve kòmsi ou gen yon seri de privilèj, epi nan afè de yo leve nou avèk yon mantalite y ap kenbe men nou pou tout bagay, ou konprann, menm pou travèse lari se kenbe men, tandike nan peyi devlope yo, ou wè kijan anpil etranje yo kòmsi yo aprann timoun nan, ok, mache sou twotwa oubyen fè yon seri de bagay. Sa vle di ke tout sa yo devlope lespri timoun nan kòmsi fè ke pou l ka vin otosifizan demen. E m panse ke anpil nan nou soufri de sa. Bon, le plus souvent, m pa kòmsi moun k ap, m pa blame paran an pou di, paske moun nan, paran li menm, li itilize outi l genyen. Wi, wi. Si moun nan itilize outi l genyen, li pa ka itilize outi l pa konnen. So, paran w leve w menm, nan tèt pa yo menm. Yo wè se le mieux se le mieux yo t ap fè pou ou. Men paske moun nan t ap fè le mieux pou ou, sa pa vle di ke se le mieux li ye an reyalite. Wi. An reyalite, se ke ou menm, tankou jodi a, se reyalite pa l. Se reyalite pa l. Se outi pa l li genyen pou l, ou konprann, moun nan gen dwa di mete timoun nan ajenou, kale l, ou konprann, men gen, lè ou menm pou tèt pa w, ou gen dwa di, lè ou menm pou tèt pa w, ou gade wè, it was a bad thing. Gade se yon bagay ou pa t sipoze fè, men apre sa kounye a, lè w gen pitit pa w, ou gen dwa di, bon, mwen m ap chanje mwen menm, men pou chanje a li menm, li pran yon mindset, fò w reyalize ou menm kon bagay. Pou chanje, fò w reyalize ke Ke ou t ap fè yon bagay ki pa byen. Ou t ap fè yon bagay ki pa byen. Si moun nan nan tèt pa l, li panse li pa reyalize ke l t ap fè yon bagay ki pa byen. L ap toujou kontinye. L ap toujou kontinye fè egzakteman bagay la. Fini trauma pase de jenerasyon an jenerasyon. E se sa, m byen kontan di sa, se sa ki rive anpil vrèman nan kilti ayisyèn nan, paske e paran nou jiskaprezan, gen anpil ladan yo ki refize admèt ke e metòd aplikasyon jan yo te konn aji avèk timoun yo, ke yo still pou yo, li still bon. Men, ekout, Paske bagay la e ankre lan moun nan menm. Non men, de fèt ke li trè difisil pou moun pou chanje menm. Sitou lè moun nan kòmanse antre nan laj menm. Li trè difisil pou moun nan chanje, pou moun nan wè, pou moun nan, kòmsi li gon ang ki pi gwo lan. Men poukisa ke yo chwazi tou on seri de bagay ke yo ka chanje ladann e ke gon seri de bagay yo pa vle chanje? Paske, e, tankou jan m di w, e, on aprenan, aprantisaj la toujou ka fèt, e, depi ke se ekspoze w ekspoze a lòt moun k ap aji d'une manière totalement différente. Sa vle di ke ou ka, ou gen zye w ka kopye, ou ka wè, ou di men m reyalize ke entèl abite bò kote m nan, m pa janm wè l leve men sou pitit li, m pa janm wè l kale pitit li. E, Oh, ou gen dwa pa janm wè sa, vle di moun nan pa fè l. Non, alò, se, m oblije itilize sa jis pou m ka fè pwen an, dans le sens que pou m montre w ke si w ta nan pozisyon pou w wè, paske nan lavi a, nou wè, nou kopye, paske se konsa lavi fonksyone. E se Non, pa gen moun ki konn tout bagay, tout sa w konnen, se de yon moun w aprann li. Manman w, li pale a vwazen an, menm lè li pa wè, men lè y ap echanje ide, pa egzanp, y ap pale, pou l di, ah, pit la, m wonfle l maten an, paske l fè sesi. Moun nan p ap di sa, men si moun nan Ozetazini, li p ap janm di w moun ke l fè sa. Non, m p ap pale de Ozetazini, non, non, m ap rete nan kilti la an Ayiti an jiska prezan, tankou la, e, bon, imajine w mwen menm m sibi seryezman de sa, paske manman m te trè strik, manman m te konn kale m anpil, èske w konprann, pou nenpòt ti dezòd. Yeah, konsa, e, men gen vwazen oubyen gen moun ki konn tande y ap kale, yo vin pote m sekou. So, si yo vin pote m sekou, sa vle di ke yo gon antretyen, yo gon yon poupale yo fè avèk manman m, pou yo fè l wè ke, a non, ou pa ka bat li a sa, ou pa ka sesi, sela. So, si vwazen an, paske se sa k fè li, yo vin pote sekou. So, poukisa li pa aprann de sa, li menm, pou l wè ke, ok, e sa w di m nan se vre, wi, alò, pandan, you know, pandan vwazen an fè l wè rezon an. Men, li te ka aprann sa tou, paske moun yo gen aprann, yo gen lespri kòmsi pou yo aprann yon bann lòt bagay. Yo aprann lòt bagay yo vre. So, se nan konpòtman yo refize chanje. Poukisa? Ah, paske konsa moun nan, se konsa manman l te leve l, se konsa l leve pitit pa l, e Yeah, but mwen avè w, ok, m pa pral di mwen avè w paske m p ap met mo nan bouch ou, but mwen menm, piske m te yon viktim de sa, se sa k fè m vin wè ke m p ap janm leve pitit mwen konsa. No, of course. So, si m ka fè chanjman, si yo menm. Yeah, se yon jenerasyon, men brain, Wi, men se ke sèvo pli maleyab ke moun sa yo, paske moun nan sèvo a vin andisi, men se kwè beton sèvo a ye, men sèvo a pa ka chanje. Avèk le tan, li vin pi di. Avèk le tan, men, jan moun nan panse a, men, avèk le tan, men, li vin, you know, bagay la ankre nan tèt moun nan, men, se kwè beton li ye, men, so moun nan avèk laj, men, li pa ka chanje, men, lè w pi jèn ou menm, ou wè yon seri de bagay, ou pi, lè fini, ou toujou di ou menm lè w gen pitit pa w, ou p ap fè sa, paske ou wè jan w te soufri, ou menm ou tèt pa w gen dwa di konsa, ou p ap, lè fini tou, Enben, ou leve lon. Se egzakteman, se nan menm liy sa, wi, ke m t ap eseye fè pwen an. Ou gen plis resources. Wi, non, kounye a, nou gen plis resous vrèman, m dakò. Men sa m vle fè w konprann, paske si mwen menm lè m te timoun nan, m te wè sa y ap fè m yo pa bon. Sa vle di ke si li menm yo te leve l konsa, e lè yo t ap leve l la, li pa t renmen l kòm timoun. Men fò l te ka panse a ke manman m te konn fè m sa, papa m te konn fè sa, m pa t renmen l. Sa k rele trauma, man. Trauma, Poukisa pou fè m ni an? Trauma repeat itself. Depi, wè, e sa k pale de generational trauma. Just trauma, just pase de, jiskaske yon gwoup deside pou break trauma. Tanke yon gwoup pa, yon jenerasyon pa deside de break trauma pou ale lan, pou ale. Yon nouvèl paj. Pou pase nan yon nouvèl paj, man. Konprann, pou moun nan wè yon, kòman moun sa yo rele ankò, psikològ, bagay sa yo, pou ede yo, man. Pou yo pase l, men just repeat trauma, trauma pase de jenerasyon an jenerasyon. E, bon, pandan ke ou pale de sa, ann nou pale de, nan tan pa nou, e lè n ap grandi, pa egzanp, nou wè menm paran avan yo, kòmsi ke nou te gen yon espri vilaj, vilajwa. Sa vle di ke nou leve an kominote, dan le sans ke, se tout vilaj la k ap ede fè edikasyon timoun nan, eksetera. Len ap voye zye sou lòt, bagay sa yo. So, sa te pwodui tou ke, paske nou leve nan lanati, nou wè ke, bagay mache pa pè, epi, fi avèk yon gason, yo fòme yon fwaye, paske pou ka, genyen miltiplikasyon imèn nan lavi, sa vle di ke maryaj oubyen moun an koup, eksetera. E, daprè ou menm, èske, nan sa nou te konn wè lakay nou, e de kounye a, nan jenerasyon kounye a, èske ou twouve, relasyon entim ant fi a gason, èske l an dekalaj oubyen kisa ou panse? Bon, Ozetazini, anpil bagay an dekalaj, paske kounye a, menm moun bezwen marye, yo pa gen lajan. Anpil jèn p ap travay. Lè fini, anpil moun kounye a vle fè karyè yo avan, apre sa, gen karyè, apre sa, e lè sa yo vle fin fè, e lè sa yo vle, yeah, exact, fonde yon fwaye, fè pitit. E kounye a tou, fi yo gen plis freedom ke te gen avan. Yo pa bezwen yon gason pou just financial reason. Jan moun yo te bezwen, yo, jan paran m te avèk, you know, paran m, granparan m te avèk, te marye. Bon, e si yon moun kwè petèt nan whatever relijyon ke w kwè, oubyen whatever ide espirityèl ke ou pataje, eksetera, se ke, you know, si m konprann byen ke lanati pa t kreye nou vrèman tankou dan le sans ke pou, fi te pou kont li, gason te pou kont li, paske si yon moun kwè nan Labib, tankou yo di w ke Bondye te kreye Èv pou l te ka sèvi yon konpanyon pou Adan. Men si n ap ale, sitou si moun ki kwè, ki gen lafwa nan bagay sa yo, poukisa yo pa wè enpòtans ke, paske, you know, tankou m dakò ou di ke de fèt ke moun nan ap travay la, li panse finansyèman, men se pa finans lan sèlman ki konte dan lavi, se ke, you know, p ap ka gen miltiplikasyon si pa gen yon inyon ant fi a gason. Èske ou konprann? So, si moun yo wè e ke se lajan ki a priori, alòske vi a t ap pi bèl lè ke nou ansanm, nou fè tout bagay ansanm. Ou pa panse sa? Wè, vi a gen dwa pi bèl, men lè w gade to divòs la prèt 50 pousan, man. Bon. Lè w gade to divòs 50 pousan, men anpil moun, bon, I mean, people, jan Labib la te di, kòmsi lè w leve ann Ayiti, men moun marye pou pwokreye, pou pwokreye, pou pwokreye, men kounye a, li pa konsa ankò. Moun pa, moun. Èske ou panse ke depi nan tan lontan, inyon ant fi a gason, li te toujou transactional? Yeah, li te toujou, bon. Oubyen se kounye a l transactional? Non, se pa kounye a l transaksyonèl. M pa kwè ke le pli souvan moun nan gen dwa te renmen moun nan, men lè, a lepòk, men, lè gran paran, paran te marye, men, fi a p ap travay, gason sèlman k ap travay. So, koutim yo chanje. Se fi yo pa vle ret lakay yo sèlman kounye a, just okipe timoun, men yo vle travay, yo vle endepandans, yo vle yon seri de bagay. So, si moun nan marye, men, li gen finanse tout bagay li anfòm. Li pa bezwen moun nan ankò pou financial support. Li plis bezwen moun for emotional support. Li bezwen financial support la tou. Finance lan konte tou. Men finance lan pa gen menm enpòtans li te gen. Paske avan, men, yon fi, yon moun ki marye avèk yon moun, li p ap travay, li pa gen anyen, li pa gen diplòm, li pa gen anyen, men so, kèlkeswa sa moun nan fè a, men pa gen le chwa, l ap rete. Men kounye a, fi yo gen plis freedom pou yo pati ke yo te genyen, ya, ke epòk paran pa nou. Ou konn sa ki dwòl, se ke gen anpil ladan yo ki p ap pale verite a, men lè ou fè yon analiz global, ou reyalize ke fi an, kòm se nan fiti li vin al nan inivèsite, li vin gen yon karyè e ke kounye a bagay. Men yo te deja leve, w a di ke se yon bagay natirèl ke fi an toujou, menm lè l ap fè kòb pa l, men se toujou kòb nèg la li bezwen depanse, wi. Pa l la pou l sere. Yeah, sa depan. Sa depan, sa depan, sa depan de, sa depan de. Bon, kounye a, sosyete a tèlman sou lajan kounye a, it's about money, money. So, gen moun ki nan fè lajan, men, li di, your money is my money, my money is my money, so. Epi, non, my money is my money, your money is my money. Yeah, so, gen anpil kilti se konsa, men, moun nan gen la fè plis lajan ke fi a gen la fè plis lajan ke mari l, men expect mari l to do most of the expenses. So, nan ka sa, sa vle di ke lajan vin tèlman aksantye sou le pwen ke li sanse vin fè lanmou, entimite pase an second plan, wi. Sa vle di ke moun pa renmen a moun paske li renmen moun nan oubyen paske li Li renmen moun nan, men si moun nan pa kanpe sou anyen, kòman di an kreyòl. Si moun nan kanpe sou anyen. Alò, gen love, love la la. Love la bezwen, fò gon bagay ki alimante love la, fò grese love la yon ti pe. Ou pa ka just kite love la just pou kont li. Pou l seche. Love la bezwen, love la li menm bezwen love tou. Lè a rive, so, m konnen ke ou pa gen anpil tan, but ann eseye wè si gen yon lòt bagay ke m ta renmen rapidman, you know, adrese, paske m pa wè w souvan, se vre, so m pwofite de tan. M a tounen yon lòt lè, men, pou nou pale, yeah, pou nou pale de plis bagay, men. Se kounye a, men, I'm running out of time. Ok. Ban m di w, e si toutfwa ou t ap fè yon konparezon ant lifestyle, kòmsi style de vie ewopeyen yo konparativman avèk nan Wès la, e pli patikilyèman isi Ozetazini, ki, you know, ki jan ou panse moun an Ewòp yo viv, tankou, an di m santi moun an Ewòp yo, yo plis ap viv lavi ke bò isi a. Yeah, an Ewòp, moun yo gen plis lespri kominote, man. Moun yo, kòmsi an Ewòp, man, lè w ale, man, lè w ale an Ewòp, ou wè moun yo, kòm w di a, man, yo jis jwe, yo plis anvi, lè w gade Ewopeyen, Ewopeyen vwayaje anpil, man. Ozetazini, man, se bokou plis m'as-tu vu, man. Moun yo gen anpil dèt, yo gen yon seri de bagay, yo pa ka fè anyen, man. Yeah. An Ewòp, li diferan, man. An Ewòp, kay pa gen anpil valè, man. Moun nan just abite. Pou li, kay la se yon kote l viv. Yeah, se jis yon andwa l demere. Se, yeah, se la l viv, moun nan ap viv nan yon apatman, li peye apatman, l achte yon apatman, men pifò lajan moun nan itilize, man, se pou l vwayaje, se pou l vwayaje, pou fè eksperyans, man. Pou moun nan sòti, paske e sa k fè Ewopeyen mwens strese ke Ameriken, paske Ameriken gen yon pakèt dèt, li gen yon, fò tout moun, fò tout moun gen sistèm kapitalis la menm, li bati nan yon jan tankou pou se lajan yo priyorize. Yeah, paske Amerika se trè endividyèl, kapitalis a outrans, se just money, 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 money. An Ewòp, men gen plis lespri kominote. Ebyen, se sa ki vin chanje vi Karibeyen yo tou ki vin bò isi, pa egzanp, tankou an Ayiti, vrèman, Ayisyen te plis konn viv avèk yon espri kominotè, an kominote menm, dan le sans ke youn ede lòt, paske di tan pa nou, vwazen an fè manje, epi l al frape pòt kay lòt vwazen an. Yeah, l mande sèl, moun nan gen dwa mande sèl ki manke, l mande sik, l al pran sik. Sa te konn fèt vrèman. Wi. Men sa ki pase kounye a, avèk tèlman, menm lè ou gen pwòp pitit pa w, ou gen dwa wè ou menm jan w te leve, men lè w gade ou wè jan pitit ou ap pale, men ou wè pitit trè endividyèl, men, paske yo pa, Ah wi. Yo pa care de ou menm jan ou wè w te care de paran pa w, ou pa kwè pitit pa w ap care de ou konsa, men pitit ou ap just pran w lage w lan nursing home and fini, see you later. Non, se sa fè mwen di ke se sa, se konsèp sa, se. Si yon moun reflechi byen, Salomon, isi se pa yon kote, sitou si ou soti nan Karayib la, se pa yon kote pou moun vyeyi. Yeah. Mwen m pa wè Etazini paske, yon peyi pou vyeyi. Paske ou pa ka vyeyi isi, men, paske si w vyeyi isi, ou better gen anpil lajan, men. Definitivman. Menm si w gen lajan tou, men, si gon pwoblèm ki rive w, pitit ou ap just lage w lan nursing home la, lè fini la, li vin wè w chak 2 mwa, men. Le prix de vie continue à exceller, kòmsi tout tan, e lè w pran retrèt, e ou p ap ka keep up avèk depans lan, paske lè w malad tou. Yeah, si w pa gen investment kèlke pa pou pad income ou. Paske ou gen dwa gen yon kay, ou an retrèt, kay la la, men kay la te vo 500 000 dola, apre kay la vo 800 000 dola kounye a. Ok, ou gen kay la, kay la vo 800 000 dola. Men kounye a, si te konn peye 2000 dola pa ane an taks, kounye a, ou peye 3000 dola an pa taks. Paske telefòn pi chè, dlo pi chè, elektrisite pi chè, tout bagay, sèl bagay ki rete, men se kòb, se ti retrèt ou resevwa a menm. Li rete menm nan. Exactement. E ceci dit que, tankou jan di, enpo lokatif ap monte. Tout bagay monte, men, sof. E se chak ane, li monte a, paske income, kòman di men, income pa keep up avèk inflation. Yeah. Ou konprann, inflation nan toujou, inflation nan monte chak ane, men income ou, se rete apeprè nan menm nivo a. Sitou si w a la retrèt, men. Si w a la retrèt, ou gen income fixe, ou gen revni fixe, revni an pa janm monte, li pa janm monte, men everything, tout bagay around Yeah. income. Epi sistèm nan fè on jan ke vrèman kay la, li pa janm fin kay ou vrèman, paske menm si w ta fin peye tout kay la, de fèt ke si ou ta pran retrèt epi ke, tankou jan m di w, pri de vi ap monte, epi ou pa ka keep up, ou ta manke pa peye Oh, yeah, y ap taks rele w nan kout, nan ane a, ou sijè a pèdi kay la. Yeah, y ap met kay la. Èske ou konprann? Bon, sa ki pase, sa k anpil moun kounye a, lè moun nan abite Boston, men, l oblije vann kay la, l abite, li vann kay la, l pran enpe lajan l genyen, l abite nan yon andwa kou nivo de vi a pi ba, so l achte yon kay byen mache, so, yeah, bon bagay konsa, men so, moun nan rete avèk yon seri de lajan pou pad, kòmsi depans li, pou depanse, depans pa janm bese, depans toujou ap ogmante, se revni ki pa monte. Yeah, e avan ke w ale, lòt bagay ke m ta renmen mansyone, se ke se sa k fè gen anpil Ameriken tou, ki, yo p ap di sa nan televizyon, paske medya, jan sistèm nan fonksyone avèk pwopagann pou montre w ke se isi a k number one, ke sesi, sela, men anpil Ameriken al pran retrèt yo nan lòt peyi tou. Lè w gade show lan HGTV, men, gon pakèt Ameriken ki retire, ki pran retrèt an Thailand, anpil ladan yo pran retrèt Mexico, anpil ladan Costa Rica. Costa Rica plis ou mwen, paske Costa Rica toujou trè chè. Se anpil moun k al Costa Rica ki pran retrèt Costa Rica, yo gen lajan. Men le pli souvan, pa retrèt la sèlman, paske moun nan gen dwa nan retrèt la, men se pa kote abite lè chè menn, men sante bon mache, ou konprann, gen yon pakèt lòt bagay ki otou de moun nan ki bon mache. Moun nan gen dwa, l al wè yon doktè, l peye 5 dola. Ou konprann, moun nan al wè yon doktè isi, men li koute w 20 dola plis yon pakèt lòt bagay, medikaman trè chè, bagay trè chè. E, I mean, moun yo toujou gen yon konsèp, men dans le sens que, ok, peyi a, isi a se yon peyi devlope, tankou depi yo pale de healthcare, yo panse a tout lopital byen ekipe, etsetera, tankou w ap jwenn tout swen nesesè. Pandansetan, gen yon bann lòt ti peyi ki ba w bon tren, swen de sante, kòmsi, epi meyè mache, jan w di an, e ke lè si w al la, alò, nou p ap pale de Ayiti, paske Ayiti pa nan Menm si w pale de healthcare, gon seri de, kòmsi w gen regular healthcare, men si moun nan bezwen fè yon operasyon sèvo, yon seri de bagay ekstrèmman konplike. Wi, li gen dwa antre. Yeah, li oblije antre Ozetazini, li vin fè l. Egzakteman. Men kòmsi swen nòmal, swen regilye pou moun nan al fè check-up, pa fè egzamen san, bagay sa yo, yo pa trè chè, men nan peyi, pa rapò Ozetazini, yo pa trè chè. So, anpil moun, pou yo ka keep up avèk enflasyon, yo oblije demenaje al viv nan yon peyi kote nivo de vi a pi ba. E fini swadizan lajan yo kenbe a, men, yo itilize lajan sa pou adisyone sou, si moun nan gen yon chèk, I don't know, Social Security, 1000 dola pa mwa, pa egzanp. So, moun nan vann kay la, l fè yon 200, 300 mil dola sou li, men, so, li gen dwa mete yon 200 dola, yon 300 dola anplis pou l viv avèk lajan Social Security gen. Ok, mwen konnen ke nou gen yon bann bagay, sijè ke nou ta sipoze devlope pou nou pale de yon seri de pwen ki trè enpòtan, ki ap itil lòt moun k ap tande, men m konnen tan an fè w defo, paske m panse ke se yon lòt lè vrèman pou w tounen, epi nou gen dwa gen lòt guest, envite nan show a, kòmsi pou nou fè deba plis apwofondi, pou nou diskite yon seri de bagay ki trè enpòtan. E m remèsye zanmi mwen Salomon ki te vin pase fè yon ti tan avèk nou la nan On Camera. E pi m ap remèsye nou tout tou ki pran pasyans pou nou gade pwogram nan. E m ap mande ke pou nou, youn nan mwayen ke nou ka sipòte On Camera, se pataje lyen an avèk dòt, epi abòne, epi mèsi pou nou rete fidèl avèk pwogram nan, tout lè nou te nan televizyon jiska mentnan sur entènèt. E Salomon, mèsi anpil, se te yon plezi. Ok. E ke n ap wè ankò. Ok. Bye bye. À bientôt. Bye.